Hi everyone, welcome to my YouTube channel. I am Evanson Champoun, English teacher. So don't forget to subscribe, like, comment, and share for more videos to learn American English, intuition, Creole and French explanations. Before we get started, we're gonna take a short break together in order to show you how to subscribe in my YouTube channel with Creole explanation, so you will always find my new videos on YouTube. Salut tout moun, byenveni nan chanèl YouTube mwen an. Mwen se Evanson Champoun, pwofesè anglè. Pa bliye abòne, eme, kòmante e pataje pou plis videyo pou nou ka aprann anglè ameriken an avèk esplikasyon nan kreyòl ayisyen an e fransè. Anvan nou kòmanse, nou ap pran yon ti poz ansanm nan fason pou nou montre w kijan pou w abòne nan chanèl YouTube mwen an avèk esplikasyon an kreyòl, konsa w ap toujou jwenn tout nouvo videyo m yo. Pou moun ki pa konnen kijan pou nou abòne, se yon bagay ki fasil. Nou prale anba videyo a, lè nou fin gade l, pandan nou sou YouTube la, n ap peze bouton wouj ki make souscrire oubyen abòne a. Sa depan ki lang telefòn ou an ye. Epi, lè nou fin peze l, pa bliye klike sou ti klòch ki anlè a pou nou aktive l. Lè li aktive, n ap wè gen de ti ba ki ap parèt sou chak kote li. Si nou pa fè sa, nou p ap janm jwenn nouvo videyo m yo. Epi n ap like, n ap kite yon kòmantè pozitif e n ap pataje. Pa bliye se gratis pou nou abòne, ou pa peye lajan pou sa. Lè ou fè sa, li ede w avanse entèlektyèlman avèk chanèl mwen an ki se yon chanèl ki gen tout sa ki pozitif. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou nou pa pèdi tout sa ki enpòtan ke nou pral di yo. Mèsi pou konpreyansyon nou. Hey guys, I am back after break time. Today we're gonna talk about different ways to say goodbye in English. I want you to watch my video until the end, and so you can understand every single word that I'm gonna explain to you. Bonjou tout moun, bonswa. Sa depan ki kote oubyen kilè n ap tande m. Mwen retounen aprè ti poz ke m te pran, ebyen jodi a mwen pral esplike nou plizyè fason ke nou kapab di orevwa. Orevwa an anglè. Nou konnen ke lè nou di orevwa se yon fòm de politès, se yon fason ki vrèman moutre ke nou poli lè n ap pale ak yon moun, ok. Paske se yon bagay ou kapab di l ak zanmi w, fanmi w, ok. Ebyen an anglè ameriken an, nou gen plizyè fason ke nou di l. E mwen vle ke nou sonnen tankou yon ameriken, mwen vle ke nou pale anglè tankou yon ameriken, paske sa se travay mwen. E gen yon jwèt, yon jwèt nou p ap bliye, one share, one like. N ap ban m yon pataj epi yon like. One share, one like. Ok, sa se jwèt la. Sa chak videyo m n ap gade, nou gen one share, one like. Ok? Ebyen, m ap ale sou tablo a avèk nou. Ok? Epi m pral esplike nou yon pakèt bagay ki pral sèvi nou. Ok? 'Cause I want you to sound like a native speaker. I want you to sound natural. I want you to sound like American. Ok? Yeah, so let's go to the board. Different ways to say goodbye in English. Plizyè fason ke nou kapab di orevwa an anglè. Ebyen, nou genyen see you, see you later, ok? Lè nou di see you, tou yon, lè nou di see you, sa vle di ke nou di bye bye. Oubyen tou nou kapab di see you later. Lè nou di see you later, sa vle di bye bye. See you se yon fòm short, yon short version, short version to see you later. See you se yon fason enfòmèl, yon fason kout, yon vèsyon kout pou nou di see you later, ki vle di menm bagay la, orevwa. Ebyen, lè Ameriken ap pale, yo ka di w see ya, yo pa di w see you, ok? Ou ka di see you, ou ka di see ya. Men Ameriken an, li gen yon fòm ke l itilize pou you, li di w ya. For example, see ya, see you, see ya. See you later, see ya later, see ya later. N ap kapab gade la, n ap wè nou genyen yon ti flèch ak yon etwal. Sa n ap gade la a, se yon fòm ke mwen mete pou nou, pou nou konprann, paske sa yo enpòtan anpil, se yon sanm de règ. Pa egzanp, nou gen la a take notice. Take notice, se menm jan nou te kapab di note byen, kòm nou konnen deja, lè nou lekòl, nou toujou mete NB ki vle di nota bene nan laten, nan lang laten an, ki vle di note byen, se yon bagay ke ou pa dwe, ou dwe pran tan pou konprann li. Se yon bagay ou dwe anote, ok? Ebyen, nou genyen la in American English, when you have a T with a vowel on both sides, your T is going to change to a D. In American English, when you have a T with a vowel on both sides, your T is going to change to a D. Ebyen, kisa sa vle di? Nou kapab remake, mwen di see you later. Mwen pa di later. Nou kapab wè sa, li ekri later. Later. Men mwen pwononse l later. Ebyen, ameriken an, nan angle ameriken an, sa nou sot ap li la a, ameriken an, lè li ap pale, li pa janm, li toujou pwononse, gade, li toujou pwononse T ki nan mitan de vwayèl, nou konnen vwayèl, nou konn konsòn, nou konn sa yo deja. Ebyen la nou kapab wè nou genyen yon T ki nan mitan de vwayèl. A, E, A, E, ok? Nou genyen T ki nan mitan de vwayèl. Ebyen, ameriken an, lè l ap pwononse mo a, li chanje T a an D. Ok? Li chanje mo a, li chanje mo a, pwononsyasyon an an D. Poutèt sa, nou pa di later, nou di later. Pou ou menm ki fèk ap aprann angle, li pa yon pwoblèm paske ameriken an ka konprann ou, moun ki pale angle ap konprann ou paske ou fèk ap vini, men li toujou pi bon lè ou aprann pale tankou ameriken an. Menm jan an tou, m ap gentan vin avèk yon pakèt mo pou m esplike nou kòman tout mo ke nou kapab, ki gen T ladan l, ki genyen vwayèl nan mitan de vwayèl, kote nou ka pwononse yo kòm D, ok? Pa egzanp, n ap gentan fè sa, men nou ka pran yon ti egzanp tou senp. Nou genyen mo city. Anpil fwa, ou ka di mo city, city, ki vle di vil an franse, li pa yon pwoblèm, men ameriken an, lè l ap pale rapid, l ap pale paske se lang pa l, ou ka tande l di w city. New York City. New York City. Li p ap di w New York City. Ok, men li pa enposib pou tande l di city a non. Men m di w ke lè li toujou, li chanje la, nou kapab wè de vwayèl. I avèk Y. I, Y. Ok? M ap gentan montre nou lè, e m ap montre nou alfabè a, m ap gentan ansenye nou sa. Ok? Nou kapab wè yon vwayèl, yon lòt vwayèl. Li gen yon T nan mitan l, ebyen li di w city. Ok? Li pa di w city. Men kòm se pa sa n ap fè jodi a, n ap pale w de kòman ou kapab di orevwa, n ap kontinye, m ap gentan fè règ sa yo pou ou. Ok? M ap gentan fè yo pou ou. N ap gentan pale de sa. Ebyen, lòt fason ke Ameriken an li menm li di, li ka di orevwa, li ka di w see you tomorrow, see you Sunday. Se yon fason m ap di w, ou ka itilize see you avèk yon non ki vle di nan yon tan espesifik, nan yon tan ki espesifik dans le futur. Ok? Se poutèt sa nou gen sa la. Nou genyen etwal la pou m ba nou note byen. Take notice, take notice. Ok? Note byen. We can use see you in a specific time of day in the future by using a noun. We can use see you in a specific time of day in the future by using a noun. Jan n ap gade la, nou genyen see you, li akonpaye de yon non. Ok? Tomorrow. Sa vle di ou di moun nan see you tomorrow, n ap wè demen. Ok? See you Sunday, n ap wè dimanch. Sa vle di ke la, menm see you, li vle di orevwa. See you later, orevwa. Yon lòt fwa ankò, lè w itilize l avèk yon non, li vle di orevwa, men se pou yon bagay ke w ap fè, ke ou gen pou wè moun nan dans le futur. Sa vle di ke ou di l orevwa tou, men nan sans ke don ba yon moun ke ou gen pou wè nan yon tan, dans le futur, ok? Men sa gen sans toujou, orevwa, men ou pale a moun nan, ou esplike l ke se sa, se dans le futur, ok? Nou genyen pou n kontinye, have a good day, have a nice day. Ou kapab di have a good day, oubyen ou kapab di have a nice day. Ok. Have a good day or a nice day, yo vle di orevwa. Ok, w ap pale a moun nan, ou di l orevwa, ou ka itilize sa, se yon fason ki vrèman poli. Ou di l avèk yon moun ki vrèman ou yon fòm de respè pou li. Ok? Tankou n ap kontinye, nou genyen catch you later. Catch you later. Catch you later. Ki vle di orevwa. Men ameriken an, ou ka tande l di w catch up, catch you later, catch you later. Ok? Paske you, dèfwa yo itilize yon short version, yon vèsyon enfòmèl, ok? Ki se ya, ok? Se toujou de menm fason nou t ap wè anlè a, lè nou te di see ya, see ya later. Nou genyen have a good one. Nou di have a good one pou nou di orevwa. Se yon fason n ap gade la a, have a good day or a nice day, se one nan, li ranplase day. Ok, li ranplase day ki se jou. Pase yon bòn jounen, orevwa, ok. Se toujou menm jan an, yon fason enfòmèl ke yo itilize l, olye yo di have a good day, yo di have a good one. Ok, sa vle di ke se toujou menm fason an. Ok, e nou gen yon lòt bagay ankò n ap gade la ki se I gotta go. I gotta go. Kijan yo di sa, I gotta go? Lè n ap gade la a, nou wè ke the formal version for gotta go is I've got to go. Fòm fòmèl ke nou di l, fason fòmèl ke nou di l, ki se I've got to go. Ok? Sa se yon fason enfòmèl, yon slang, yon fason ke ameriken an, lè l ap pale, ameriken an, depi, dèfwa nou di nou pa konprann, gen anpil bagay ke nou pa aprann ki fè ke nou toujou wè ke nou pa konprann ameriken lè y ap pale. W ap wè ke the formal version for gotta go is I've got to go. Ok, se fòm fòmèl la. Olye ke ou ka di I gotta go, ou ka di I've got to go. Ok, men ameriken an li menm, li pa pran tan pou l di I've got to go, li di w I gotta go. Ok, nou gen yon egzanp la. Kijan nou di l? Se yon fason ou gen dwa ap pale ak yon zanmi w, men ou pral lekòl. Pandan w pral lekòl la, epi ou vrèman an reta, ou di l nan kontèks sa a. Pa egzanp, ou gade mont ou wè, ou gade ki lè l ye, epi ou di, ou wè ou an reta, epi ou di, Oh, I am late, I gotta go. It was nice talking to you. I am late, I gotta go. It was nice talking to you. Ou di moun nan ou an reta, zanmi w lan, paske, epi ou di l ke e ou fòk ou ale, paske li te trè, ou te trè kontan, it was nice talking to you, ou te trè kontan pou pale avè l. Ok? Se konsa ou itilize l. Nou genyen yon lòt fòm ki vrèman enfòmèl, yon slang, m pa konseye nou di l avèk bòs travay nou, oubyen yon doktè, oubyen yon moun ke w pa twò pwòch avè l. Ok? Se poutèt sa m ba nou sa la, nou wè etwal la, m ba nou take notice, nou sipoze pran l o serye. Nou mete la pou nou. Nou mete enfòmasyon pou nou, esplikasyon an. Nou genyen peace or peace out, I am out. Ok, n ap wè la. I am not recommending you to use that to your teacher or your boss, but you could say that to a closer friend of you. Afro-American use that all the time in the street. Ok, mwen pa rekòmande nou pou nou itilize l avèk yon pwofesè oubyen bòs travay nou. Nou kapab di l ak yon zanmi ki pwòch nou. Afwo-Ameriken yo, yo itilize l anpil lè y ap di l. Lè yo nan lari a, pa egzanp, yo nan lari a, yo toujou itilize peace. Yo toujou fè jès sa a tou, wi. Li akonpanye ak yon jès de dwèt. Peace. Oubyen yo ka di w peace out. Ou wè nèg la sot jwe baskèt avè w, epi li di w peace out. Oubyen tou, ou gen dwa di I am out. I am out. M pa konseye w di l avèk yon moun ki pa pwòch avè w. Ou ka di l avèk yon zanmi w ki pwòch. M pa konseye w di l avèk yon moun ke w ap travay avè l, ok? Paske sa se yon slang ke yo itilize l, se pou nèg ki nan lari, ok? Ameriken nan lari yo. Tankou menm jan nou menm tou nou gen fòm fason nou pale. Si n ap pale, tankou nou gen plizyè fason nou kapab di n ap pale yon moun nan, tankou nan fòm lari. Bon, m pral itilize yon ti egzanp ki trè senp. Nou kapab di sa k ap fèt. Men, vrèman fason pou nou di l, nou di kijan ou ye, ki se yon fason fòmèl, ki nan lang nou an. Pa egzanp, ou di moun nan sa k ap fèt, n ap boule. Sa se yon fason enfòmèl. N ap boule, enfòmèl, ou reponn moun nan. Ok, menm jan tou ameriken an, li gen fason enfòmèl ke l pale. Pou nou kontinye, nou genyen until next time. Ou ka di tou, until the next time. Ok? Until next time. Until the next time. Ok, nou di sa a yon fason pou nou di orevwa. Nou itilize l pou nou di orevwa. Ok? N ap pale a zanmi nou, epi nou rive nan konvèsasyon an, nan yon nivo, epi nou di l, hey, until the next time. Gen yon fason ke Ameriken an toujou abreje l tou. Dèfwa w ka tande l di w, till next time, till the next time. Sa vle di la, li kapab retire until, li retire un nan, li di sèlman till next time, till the next time. Ok? Li just di w till the next time. Men, se yon fòm short. Ok? Yon fason kout pou li di l. Pou nou fini, nou genyen farewell. Farewell. Sa se yon fason ke nou di yon moun orevwa, pou nou fè yon adye. Nou konnen lè nou fè yon adye, se yon moun ke nou p ap janm wè ankò. Ebyen la, pa egzanp, ou genyen yon moun ki pwòch avè w, yon fanmi w, tankou pa egzanp, n ap pran yon egzanp ki klè, Ameriken yo lè yo pral nan gè, yo gen fanmi yo, yo pral, paske se pa yon seri moun yo pa konn si y ap wè ankò, e se yon seri moun ke lè w al nan gè, ou toujou Swa w vivan, swa w mouri, ebyen, se yon fason ke ou itilize yon moun ke ou pral, oubyen ou pral rete yon lòt kote, ou pap janm retounen nan kote ou te rete a, ou di farewell. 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 Sa vle di ke orevwa. Ok? Ebyen, m panse ke nou te renmen kou a, paske m ap toujou vin avèk bon bagay pou nou. Toujou branche, pa bliye kanal mwen an. Se yon kanal ki enstriktif, fòmatif, ok? Se poutèt sa m toujou konseye nou abòne, fè zanmi w abòne, e si nou te renmen kou a, kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like, fè yon pataj. Pa bliye tou gon premye bagay, règ jwèt la se one share, one like. Yon like, yon pataj. One share, one like. Ok, se te Evenson zanmi nou, ok? Until the next time, bye. Thanks for watching. Do not forget click the subscribe button and hit the bell icon. Like, comment and share. See you next time. Mèsi paske nou t ap gade. Pa bliye klike sou bouton souskrib a oubyen abòne a. Sa depan lang telefòn ou an, epi peze ti klòch la pou w ka aktive l. Like, kòmante e pataje. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!